Bonjou oubyen bonswa tout moun, se toujou zanmi w Nathan ki antre lakay ou jodi a avèk yon nouvo videyo. Nan videyo sa jodi a, mwen vin aprann ou kòman ou ka ajoute minyati nan videyo ke wap mete sou YouTube yo. Avan m kòmanse fè videyo a, pou m montre nou kòman pou n fè sa, m ta renmen fè yon ti pale pou m di nou kisa minyati la ye. Lè w mete yon videyo sou YouTube, ou mete minyati nan videyo a, videyo, minyati la, li pèmèt videyo a pi vizyèl. Li pèmèt videyo a pi vizyèl, li pèmèt ke moun gen yon anvi gade videyo a. Pa egzanp, lè moun nan pase sou YouTube epi li wè yon imaj ki di, men tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl entèl, entèl fè. Epi avèk sa w ekri sou videyo a, avèk imaj ke ou mete a, li atire plis moun vin gade videyo ou la. E konsa tou sa aprann ou gen plis moun abòne ak chanèl ou, sa fè tou ou gen plis view nan videyo ke ou mete sou YouTube yo. San nou pa pèdi tan, ann ale m pral montre nou kòman pou ajoute minyati nan videyo yo. Pou sa, w ap bezwen itilize aplikasyon ki rele YouTube Studio. Ou menm k ap itilize Android, w ap bezwen itilize YouTube Studio. W ap ouvri YouTube Studio w la. Lè w fin ouvri l konsa, w ap chèche, la w ap jwenn tout videyo ke w genyen yo. W ap chèche yon videyo ke ou genyen, ou te gentan mete sou YouTube la ki pa genyen minyati. Pa egzanp, mwen menm m ap chache yon videyo ki poko gen minyati. Ok. Tankou videyo sa ki make predikasyon avèk pastè Kelly Balde. Si m vle mete minyati pou videyo sa, m ap klike sou videyo a. Apre sa, mwen prale nan ti kreyon sa ki gen anlè a. La, li make modifier la miniature. M ap klike sou li. Imedyatman m klike sou li, la m prale nan miniature personnalisée. M ap antre sou li. La, li dirije m dirèkteman vè galeri telefòn mwen, kote ke pou m al chèche minyati ke m te prepare pou li a. Mezanmi, aprè videyo sa, si yon moun pa konn kòman pou l fè minyati la pou l mete l sou videyo a, sa se yon lòt bagay. Nou ka kite yon kòmantè pou mwen di m, Nathan, mwen ta renmen konnen kòman pou m fè minyati la, pase la m montre kòman pou mete l, men m pa montre kòman pou fè l. Fè l la se yon lòt videyo apa pou m ta fè pou nou. Si yon moun ou pa konnen kòman pou fè l, ou ka fè m konnen. Lè w rive nan etap sa la kounye a la, nan galeri telefòn ou kote ou te gentan fè minyati la ki la, w ap klike sou minyati ke w ap mete a. Li moute konsa. Li moute konsa ki se predikasyon avèk pastè Kelly Balde. Apre sa, w ale anlè a ou fè seleksyone. Lè w fin fè seleksyone, ou fè anrejistre. Ok, imedyatman la videyo m nan la deja genyen minyati sou li. Si n ap gade byen, n ap wè vye imaj ki te genyen kòm prezantasyon videyo a, se pa li menm ankò ki la. La nou gen yon bèl imaj ki make predikasyon avèk pastè Kelly Balde. Sa ap pouse moun nan gade videyo a plis e li parèt pi vizyèl. Mezanmi, mèsi. Se tou senp, mezanmi, bagay yo trè senp, pa gen anpil konplikasyon ladan yo. Tou senpleman, sa ka rive ou pa t konnen l. E mwen menm m chwazi fè videyo sa yo pou m aprann nou kisa ou pa t konnen, oubyen sa ou te konnen ke ou te neglije l, m vin aprann ou ki itilite ke l genyen pou ou. Mezanmi, mèsi dèske nou te chwazi pase ti tan sa avè m pou nou gade videyo a. M ap mande nou silvouplè, toujou abòne ak chanèl la, ou menm ki apèn tonbe sou videyo sa ki pa t ko abòne ak chanèl la, pa bliye abòne ak chanèl la, envite yon zanmi ou fanmi w abòne ak chanèl la, pataje videyo yo, like videyo yo si ou renmen l, si ou pa renmen l tou, ou ka dislike li, m pa gen pwoblèm ak sa, paske m konnen m pa ka satisfè tout moun. Men pa bliye mezanmi kite yon kòmantè pou mwen pou di m kisa w te renmen avèk kisa ou pa t renmen. Mèsi mezanmi, n ap kwaze yon lòt fwa ankò nan yon nouvo videyo. Mèsi. Tchaw tchaw.